Bonjou, bonjou, bonjou ti zanmi yo, kòman nou ye? Jodi a Milan Kwizin Kreyòl parèt avèk yon lòt mouvman pou nou. Se eseye m eseye fè l, m wè l bon pou mwen, m di ti zanmi m yo, fanatik mwen yo, m ap fè l pou nou wè kòman m fè l, epi nou menm pou n ka fè l tou, paske li bon anpil, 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 anpil. Lè m wè l bon mwen, m di bon, m p ap kab kenbe sekrè sa pou kont mwen, fò m bay li, paske ti zanmi m yo, se fi parèj mwen yo ye, gason ka bwè l, fi ka bwè l, men m plis fè l pou fi yo. Paske fi yo, yo menm, ou konnen, yo fè timoun bagay tout bagay sa yo, yo bon pou moun ki gen fredite, kwè enfeksyon, m plis fè l pou enfeksyon. Paske gen fèy pwa kongo sa ou wè a la, fèy pwa kongo, fèy pwa kongo, epi mwen gen tibonm, tibonm nan sa fè nou wè l konsa, se nan frijidè l te ye. La mwen, se ti rès la mwen te m di bon, m ap fè rès te a, fò ti zanmi m yo ka wè mwen fè te a, kòman m fè li, pou nou ka prepare l menm jan tou pou nou bwè. Menm ke nou te gen kanal grate, enfeksyon an te jan l ye sou nou an, l ap bon pou nou e n ap bwè l e n ap wè rezilta l ap ba nou. M gen yon mòso kanèl, m gen yon mòso kanèl, epi m gen fèy pwa kongo a, epi m gen yon lòt fèy ankò ki bon ankò pou enfeksyon, fredite, tout bagay sa yo, li bon anpil, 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 anpil pou enfeksyon. Mwen bwè l, mwen wè sa l fè pou mwen, epi mwen di, m pral prezante ti zanmi m yo kòman mwen fè l, mwen bwè l tou, m fè twalèt mwen avè l. Li bon anpil, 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 anpil. M konseye nou fè li, nou ka bwè l maten, nou pral travay a 6 zè lè n vin sot travay, nou ka bwè l, nou ka fè twalèt nou avè l. E n ap jwenn rezilta a. Tande ti zanmi m yo. Ok. Talè dlo ap bouyi. Fèy yo lave deja wi. M pa vle videyo a twò long. Mwen lave fèy yo deja. Tout afè m pwòp. Ok. Mwen pa kite l bouyi twòp. E sa fè m pa mete l bouyi nan kastwòl. M mete l bouyi nan sa. Ou konnen fèy pwa kongo a yon fèy ki fò li ye. Li ka anmè, nou pap ka bwè l. Lè l twò fò a, li pap bon pou nou. Men si lè n ap fè twalèt nou avè l, nou gen dwa mete l bouyi nan yon kastwòl. Epi nou mete l bouyi, pa met sèl ladan l pou nou fè twalèt nou. Mete l bouyi, tann li frèt epi nou fè twalèt nou avè l. Men fò n byen lave fèy la. Pase ti bagay nou, fò nou pran swen, jan nou dwe pran swen, pa pran fèy la nou souke l nan dlo, epi pou nou fè twalèt nou. Non, se lave l byen lave, byen lave l, epi mete l bouyi nan yon dlo pwòp, epi chodyè a pwòp pou nou ka fè twalèt nou avè l. Ok, sa fè m pa met fèy pwa kongo a bouyi a, m di nou poukisa li pou pa twò fò. Ok, m pral mete l nan sa, epi pou nou wè koulè li. Men tout bagay yo nèt. Ok. M ap pran mezi pou m bwè. Sa pou n bwè, n ap mete sèl. Sa pou n fè twalèt nou an. N ap mete l nan yon bòl nou konn itilize pou n fè twalèt nou. Pa chita sou li non. N ap mete l nan yon bòl nou konn fè twalèt nou. Epi nou kenbe li, epi nou bese pou n fè twalèt nou. Pa chita sou vaz la, ni bokit lan pou n ap pran dlo bagay. Non, se pran dlo a, mete l nan yon lòt bòl, chita sou yon bokit, epi pou n fè twalèt nou, pou nou wè ki rezilta l ap ba nou. Paske fèy pwa kongo ti bonm, li pa jwe avèk enfeksyon. Depi w wè nou fin pran l la, nou gen dwa pran l 3 fwa pa jou, men nou pral travay, nou pap gen tan pou nou bwè l 3 fwa pa jou. Nou prale nan maten, nou bwè l, nou vini nan apremidi, nou bwè l. Epi nou fè twalèt nou, ok. Mèsi tout moun, n a wè nan lòt videyo.